Salut tout fanatik Tantann antre nou yo, sa kap fèt, kòman nou ye? Pèp ayisyen, men ti jèn nou an, men Tantann. Tchaw! Sou chanèl Tantann antre nou, ouvè kò w. Fanatik yo, ti jèn ayisyen yo, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou la. Sa fè lontan nou pa tande m, pa vre? Lontan nou pa jwenn okenn notifikasyon sou chanèl lan. Mwen la, m pa lage nou. Mwen gen anpil ti jèn k ap ban m chalè konsènan de videyo mwen te gen randevou avè yo pou m te lage pou yo. Mwen arive pa lage videyo sa yo. Sa k koz ki fè nou pa jwenn videyo sa yo? Mwen gen anpil videyo mwen gentan fè, mwen pèdi tan m, mwen prepare videyo pou m fè pou nou. Sa k pase videyo yo te sou yon memwa, mwen potko lage videyo. Gen ki te travay, sa m pa t ap travay yo tou, tout videyo te disponib. Men malerezman, m te prete yon zanmi kat memwa, m pa konn sa k pase. Bon, kat memwa a fòmate, m pa konn kouman l fè fòmate. M pèdi tout videyo sa yo. Men mwen te vrèman okipe nan moman yo, nan ti tan nou pa tande m yo, ki koz mwen pa fè okenn videyo lage pou nou. Ala mwen gen yon videyo la ki omwen k ap kouri sou 12 mil moun, tout se ti jèn ki vin met konesans nan tèt yo. Yon videyo Ayiti. Bon, si m ta pran tan pou m site kantite de moun k ap ban m love pou videyo sa, anpil jalouzi ap fèt. M ap gen twòp jalouzi. M p ap pran tan pou m site chak grenn moun. Men, mwen konnen n ap gade m la, nou konnen Tantann gen anpil respè pou nou. Ok? Mwen gen anpil respè pou nou. Travay m ap fè nan moman sa la, gen moun ki konn enpòtans travay la, konsa tou gen ki pa konn enpòtans travay la. W ap gade m, m lage yon videyo Ayiti ki gen 12 mil moun dèyè l. 11 mil, 12 mil moun dèyè l. Konprann? Sa vle di nou wè m fè yon gwo travay avèk jenès la. Konprann? Kit sa k pran san yo pou yo byen gade videyo a, ki konprann li e ki ka fè l tou, k ap remèsye m. Met chapo ba devan nou. M remèsye nou. Menm jan nou konn ap remèsye m, di m Tantann bon travay. M felisite anpil moun ki nan box mwen la. Anpil fanatik ki konn ap tcheke m, k ap mande m nimewo m pou yo fè ti pale ansanm avè m. M felisite nou. M gon ti jèn la, diran jounen k ap lage Tantann sou stati l. Konprann, k ap fè wè men kiyès ki Tantann nan. Se tèlman ti jèn sa ap ban m love. Ti jèn. M pa kwè m ap kite videyo sa m pa site non misye. Misye se Stanley Lele 509. M kwè yon ti jèn Beladè oubyen Basen Ble m kwè. Ya, ti jèn sa, anpil respè pou ou. Lòt yo pa fè jalouzi non. M ap site non. Ok. Pou fanatik ki t ap tann videyo Ayiti sa nan men m. Ok, Motorola, Motorola sa ki se Modèl la se XT 1650. La mwen ap banm chalè, n ap mande m pou m lage videyo ID sa, ok. Mwen te gentan montre nou kijan pou nou reset li. Mwen fè videyo an, men malerezman m gentan travay videyo a kòrèkteman pou m lage l, m pa gentan lage l. Nou konnen anpil fwa, lè w wè m fè yon videyo, se yon tan m pèdi, dèfwa se yon kliyan k ka ban m fè yon ID pou li. Epi tou, telefòn nan gen dwa ret nan men m. M pèdi yon tan pandan m lakay mwen m fè videyo a pou m lage pou nou. Men m te gentan remèt kliyan an telefòn nan, aprè m te fin kraze ID a, men m te gentan fè videyo a pou m te lage pou nou. Men malerezman, kat memwa a fòmate, m pèdi videyo a ki koz nou pa jwenn li. Men fò m ta jwenn modèl telefòn nan pou m refè videyo a ankò pou m lage pou nou, paske m te gentan montre nou kijan pou nou resèt li, gen anpil ki t ap tann ID a nan men m. La a, n ap ban m chalè nan kòmantè, n ap mande m ID a. Nou konnen depi m di n m ap lage yon videyo pou nou, fò m lage l. Men, malerezman, kat memwa resèt mwen pèdi videyo a. Enben, fanatik mwen yo, rete solidè avèk chanèl la. Ede m sipòte chanèl la, ede m grandi chanèl la. One. Ede m grandi, m bezwen èd nou, m bezwen sipò nou. Menm jan nou bezwen èd mwen an, ti videyo m yo itil nou anpil. Ok. Fanatik mwen yo. Fanatik mwen yo, fanatik mwen yo, fanatik mwen yo. Mwen pa gen mo pou m ta di nou ankò, kijan pou m ta remèsye nou. Chanèl la pral kouri sou 3000 abòne la. Gras avè nou. E gras ak fòs kouraj mwen, k ap pèdi tan pou m fè ti videyo k ap enterese nou lage sou chanèl la. Yon grenn love pou chak grenn moun ki abòne avèk Tantan Antre Nou. Espesyalman moun ki konn ap ede m pataje, konn ap ede m grandi chanèl la. Nou gen Chrismène Etienne. Sa se manman chanèl la. M pa ka pa site non l. Mwen pa ka pa site non l, ok. Men fanatik yo, m pa prete yon ti pale tou kout mwen te vin fè avè nou. Ti jèn yo, pran pasyans, ret tann, m ap vin sou nou. Paske m wè m gen lontan m pa lage, m oblije fè ti live sa pou m ka fè nou konnen mwen la, ok. Mwen la m pa lage nou, m pa lage chanèl la. Se te zanmi w Tantan Antre Nou. Prezidan, prezidan, m ap voye yon gwo kout chapo pou Joseph Deus, konprann? Se papa chanèl la, prezidan chanèl la, konprann? Kote w ye a la w ap gade live sa, w ap wè, menm lè w pa tande mwen pa lage w. Joseph Deus, prezidan, prezidan, prezidan chanèl la, prezidan gwoup Tantann Antre Nou Siksè Prod. Fanatik yo menm lè nou konnen moun ki t ap gade Patwon 100 Konsyans ki se premye videyo nou te lage sou chanèl la antanke yon feyiton. Nou te rive nan nou kanpe l. Nou vin lage yon lòt dezyèm ankò ki se La persécution des effrayés. Nou rive nan wout nou kanpe l. M ap pran san m pou m grandi chanèl la pou nou, pou m fè chanèl la. M ap travay pou nou, pou m prepare tout afè m nèt. Lè m fin prepare tout afè m, ok, m pral lage san kanpe, n ap rejwenn ba yo. Gon moun k ap vin la yon mizik la, m ap oblije kanpe live la, ok.